pèp ayisyen an tande byen wi. Jodi a m anvi fè yon ti danse. Pral lage l sou TikTok. Malgre m konnen pè a pral fache. Men sa pa mele m, sa pa kyè paske fò m lage yon ti videyo pou m danse pou m wè kòman. Ou pral di m manti? Fè bouda w fè tik, tak, tik. Gade madanm nan mesye, m menm pa gen jèfrenn nan madanm, gade madanm nan ret la nan fè mouda l fè tiktok. Fè bouda w fè tik, tak, boum, se tik, tak, boum. Fè bouda w fè tik, tak, boum. Ki bagay sa, fè bouda w fè tik tak, boum. Fè bouda w fè tik, tak, boum, se tik, tak, boum. Fè bouda w fè tik, tak, boum, se tik, tak, boum. Gad yon pawòl mesye. M debarase w nèt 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 nèt. M barase tèt mwen. Si moun pa jwe. Kòman m te pale kan moun pa jwe map di. Waw bèl black lan mesye bèl black lan rele m wi alo bèl black Ayiti dak dayiti kòman w ye menm bòs mwen. Rony, èske w konnen men, mwen menm ansanm avèk ou nou baz depi lontan. Depi lontan w se zanmi m. Men a pa tande sa baz. M konnen w depi lontan w pa yon nèg ki renmen fache. Si tout fwa m gon bagay pou m di w Jan Rony, èske m ka di w ou p ap fache? Yo, pa gen anyen w ap di m pou m fache pou sa monchè. Bon w konnen nou te gentan zanmi depi lontan monchè. Yon zanmi ret yon zanmi. Ok, ou p ap fache. E ou ta renmen konnen sa m ap di w la. Se Jan Rony. M pa ta vle pou w ta endispoze nan sa m pral di w la non. Men di w! Yeah bòs la, ou konnen pa gen anyen pou di m monchè pou m fache. Ou mèt pale bèl bòs mwen, ou mèt pale. Se ou m ap tann wi frè. Yo, lage sou mwen non man. Oh! Monchè baz pa m. M plimen madanm ou wi. Yeah m plimen madanm ou man. Yo, èske w serye nan sa w di a man? M ta renmen konnen si w serye man. Oh! Wi m serye nan sa m ap di a frè m. Si w konnen manti, al mande madanm ou si e pa yon kilòt blan ki te sou li. Bon, sa papi ap konjige nan telefòn sa konsa avèk moun sa? Ki vèb yap konjige konsa la? Humm tèt chaje. Yo, èske w serye nan sa w di a man? M ta renmen konnen si w serye man. Oh! Al mande madanm ou si e pa yon kilòt blan ki te sou li. Moun ki te koupe lonbrik madanm ou an, li te ba li wi. Si pat gen kreyòl, kilòt ap bèbè wi. Yo, sa w ap pale konsa menn? Kòman yon kilòt blan madanm mwen te mete a menn? Yo, pale byen menn, m ta renmen konnen menn, vini dwat. Cheri! Cheri! Vin baby, vin pale w cheri. Yeah, cheri, paske m tande Black d'Haiti ap pale de afè yon kilòt blan cheri. M te la ap pale de afè l plimon men e ki kilòt ki te sou ou yè cheri? Di m non, ki kilòt ki te sou ou? Monchè, kote w jwenn a bagay sa w ap vin di Black d'Haiti di li plimen m nan? Yèswa se pa avè w mwen te dòmi, ou pa t konn se yon kilòt nwa t te sou mwen? Yeah Black d'Haiti, e di m non, ki kote w jwenn avèk bagay sa menn? Afè de bagay kilòt blan menn. Madanm mwen se dèyè do m li te dòmi yèreswa, se yon kilòt nwa ki te sou li. Non, afè e pou fè Black d'Haiti di w, paske si l ap di w mwen m pa konn sòti, ki kote m konn ale pou yon moun rele w pou l di w yon bagay alò pou moun nan fè moun nan ba w esplikasyon sa l ap di an trè byen paske si l di se yon kilòt blan ki te sou mwen tandiske m dòmi avè w se yon kilòt nwa ki te sou mwen. Yeah, se yon kilòt nwa mwen te wè ki te sou ou. Non, paske Black d'Haiti avè m li te dòmi fè l te konnen m te gen kilòt blan. Yeah, Black d'Haiti, e di m non, ki kote w jwenn avèk bagay sa menm? Afè de bagay kilòt blan menm. Madanm mwen se dèyè do m li te dòmi yèreswa, se yon kilòt nwa ki te sou li. Yeah, Black d'Haiti, m konnen w se yon nèg ki renmen bwè menn. Ou kwè e pa sou w sou menn. Monchè, kòmsi w te konnen frè pa m. Ou wè tout sa m t ap di w yo? E pawòl tafya yo te ye frè pa m. Woy! Gade m santi bouda m ap, m ap di. Poukisa? Anlè tèt m anba. Tout sa m t ap di yo frè m. Se pawòl tafya yo te ye. Cheri m pa di w bebe, kaka e sou l te sou wi cheri, ou mèt al okipe sa w t ap fè a wi kòkòt, kaka e sou l te sou wi. Ya, kaka e sou l te sou cheri, al okipe afè w. Pral gen zen nan vil la.